Samsou ak Laza, se de ti nèg entèlijan. Yeah. Y ap met may, y ap bèl bra chak jou pou yo ka fè kòb la. Alo? Tonton, kòman w ye la? Nou anfòm wi. A, ou konnen. Nou poze, n ap fè ti pridan nou. M jwenn bagay la ou te voye pou mwen an. Mèsi wi. Yo, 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 yo! Sa fè m plezi. Ha, Woubi! A, oke. Enben, n ap pale pita, tonton. Enben, oke. Salye matant mwen pou mwen. Alèz wi. Oke. Yo, sa t genyen frè? A monchè, fò kwè papa. Sa pa t ka fè m fè l frè. Kisa? A monchè, fanm nan m sot kwaze la papa. Yes, yo! Nèg met may. Zanmi fanm nan moto sa. Jere ba yo wi. A monchè, tout maten nou lòt monchè. Yo, ou pa t ka fè l monchè, lè m t al lòt bò, ou t ap pwopoze ba. Se pa sa non men, ou konnen men, kòmsi m pa t alèz bagay sa n ap jere street yo. Yo, fò jere manzè papa. Ou konn kòman fanm ye men, kòmsi kòmsi men le maten bagay sa yo, lè w leve toujou ekri manzè men kite ti tèks pou li bagay sa yo. Pa lache lanmay non, ba l love wi. Yo, m kontan pou ou wi. Chè, kote w ap bay la menn? Monchè, lakay la m te ye la menn epi m di a, m p ap fè anyen anndan menn epi m pa ka rete kouche tout jounen kò m ap fè m mal menn. M just soti menn, m t ap pale yon tonton m la epi konnen n ap pran ti van nou poze. Ok menn. Ebyen se ou lakay ou m ta pral ye papa, m pa t ka kenbe bagay sa pou kò m frè. M kwaze avèk fanm nan la, m t ap vin ba w zen an menn. M kontan frè, yo jere manzè papa. Sa fè m plezi menn. Men m t ap jere w kanmenm wi. Ou pa t bezwen pè non frè, m t ap jere w wi. M te gentan di w m ap jere w. Ebyen pa desann w ap desann? Desann m ap desann wi. M tou desann menn. Apre sa menn. Kilè bagay yo fèt la? Kèt! Mesye! Gade kòman jaden an sal mesye. Jaden an mande pou fè yon bèl netwayaj wi. Tèlman m pa gen tan pou m fè netwayaj nan jaden sa. Mesye gade, gade, gade bannann sa. Konn a bannann yo ap byen grandi la. Fò m fè yon netwayaj wi. A fò m, paske tèlman jaden an anpil m pa ka netwaye jaden an pou kont kò m. M te jwenn kèk moun ki pou ede m pou m ka fè yon netwayaj nan bannann sa yo la. Kèt! Jan m wè jaden an ye la, si m ap pede gade l la, epi pa e pa anyen m ap fè ladann la menm. Lòt semèn nan la pral gen lajan wi. Jaden ap grandi. Maki! Tonton, men dlo a. Konbyen fwa m di w pinga w soufle sou granmoun Maki? Tonton poukisa la? Bon m voye w lontan, tann dat m voye w. De mango m te pase pran anba. Kote dlo m te voye w achte a? Dlo a wi. Kòman, dlo glase oubyen dlo cho? Tonton pandan m ap vini an cho wè sou yon solèy la. Bon m voye w achte yon dlo glase, men dlo a fin cho. Ebyen Maki, ebyen Maki ou kòmanse twòp pou mwen nan zòn nan la. Tonton kot sa m pran la la? Ki kote w te ye? Granmoun pa bwè dlo glase, ou ka bwè pa la. Granmoun pa bwè dlo glase? Kounya la, kounya kèk kote w soti la, epi w kounya dlo a tou cho la. Non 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 tonton m pa gen moun ka bwè l. Ban m fè yon ti chita la. Non, ou fè m fache la, ou fè m fache vre. Apiye w la, apiye w la, apiye w la. Bon. Maki. Tonton. Mesye Kamsou, m wè chante sa a, m sot ap tande l la, l fè m enpwovize yon bagay. Sezon mango sa vle fini avè m. Vle fini avè m. Li oblije fè maloufa. Li oblije fè maloufa. Ou menm depi moun gade w moun nan dwe ri. On blag ou ye wi. On blag m ye? On choz m ye kòmsi w ap di m on blag la? A pa on blag ou ye non. Mwen pral pran mesye nan kòlèt wi papa. Laza! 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 Mango fè m gen fòs. Lè m pran mani pran konsa. Epi, sa w gen? Laza poze w tande papa. Poze w tande. Lè m di w sa fè m sou. M ap mache, m ap grate. M ap manje, m ap grate. M ap dòmi, m ap grate. Ou menm grate l wa pa bay kowona a chans non menm. Oh! Ebyen sa an lòt ane li rive ane sa la toujou. Law! E chans wi Bondye ban m. Li fè m p ap gen kowona l ban m grate l la. On bagay m ap ri, m ap plede ri la, e la. Sa w gen? Ou pa konn tande mizik sa ki di, chak moun prefere yon bèt, sa pou yo gade l, pou yo fè jwèt. Pafwa yo tèlman atache. Kèlkeswa espas li ta ye, li enpòtan nan lanati. Si w pa renmen l, li pa detwi. Gen moun se bourik, gen moun se tòti, gen moun se cheval, gen moun se mouton, gen moun se kana, etsetera. Pou yon sèl bèf, mwen pa pou li, mwen bay tout sa m gen pou li. Hey! Lè li soko, lè li piti. Wolalay! Ban ti bèf mwen! Ban m ti bèf mwen nan raje, ban m ti bèf mwen tout kote, ban m ti bèf mwen ti papa, ban m ti bèf mwen. Hey! E se konsa? E pou bay sa, moun ap bay milyon. Wi, li gou vre wi la. Ou konnen lè vyann bèf la kòmanse, lè gwo bèf la, lè l rèt. Mwen m pa renmen gwo bèf non, ti bèf m renmen wi. Lè w met bèf, gwo bèf la bouyi nan chodyè, l ap fè yon jounen li pako ap kwit non. Wi, vyann sa ole. Vyann ti bèf la ole. Sitou, si yon ti bèf konsa l ap grandi nan anba gwo bwa sa yo la. Ti bèf la. Sa vle di e pou ti bèf sa. Menm si yon nèg plen kay lajan, e pou li l bay li ba yon fanm li. Depi w pa ka achte yon ti bèf konsa ba yon fanm, ou pa gen fanm. Bon sa l pral fè avè l? Non, fanm yo konn kwit bèf, yo konn kwit ti bèf la byen. Gen moun ki di yo mete l sou kabann wi. Hein? Yo, m pa konn fanm se manman bèf. Pou fanm ap met ti bèf sou kabann pou ti bèf ap tete. Yo di yo separe ti bèf la nan douch, nan twalèt. Men, mwen m t ap gen kè plen pou m ap manje yon vyann bèf nan twalèt. M konn yon chen ki viv nan kay, chen a chat ki viv nan kay a moun. Yo ta di chen a chat, yo di w ti bèf. Men ti bèf se nan raje l rete wi. Nan raje. Yo ta di ban m chat mwen nan salon, ban mwen nan chanm. Mwen chat la m renmen nan. Chat la w renmen? M renmen chat. M renmen chat anndan kay, chat sou kabann. Mwen m pi renmen ti bèf la wi. Lè w manje ti bèf la vant ou plen. Vant ou plen. Mwen m renmen ti bèf la tou wi. Men m renmen chat. Enben, ou pa ka renmen tou de non. Hein? Ou pa ka renmen tou de. Enben sa tout moun renmen an li m renmen. An gare myèl la. Enben, ou renmen chat, m renmen ti bèf. Mwen m di sa tout moun renmen an li m renmen ou di. Ou sè m gou bon ti van la wi. Wi, e pou sa m chita la wi. Van byen fre. Ouf, pandan m chita la ou konn a kisa m ap panse la? M poko konnen non, ou pral di m sa k pase. Renmen ti jèn kounya yo, renmen n ap viv kounya avèk renmen lontan. Pale m non, ou konnen m pa t la lontan. Ou pa konn tande pale de renmen lontan? Tande pale, men si m ta renmen tande sa w pral di m non. Ou chita lakay ou, paran w chwazi yon nèg pou ou san w pa konnen de nèg la, epi w tande e ou pral marye a entèl. Ou pa ka pa marye. Mwen m ta swete yon granmoun ta fè m bagay sa, m ta voye l anlè m bliye pare l. Mwen menm. Kòm tou m pa fèt lontan men mwen avèk Ti Blou jan m konnen m renmen avè l la, yon paran pa ta ka fè m bagay konsa. Men m p ap pran nan men yon moun menm. Lè yo te ba ou l ou te ka pa marye? Oh! Sista, m pa t ap marye vre. Ou pa t ap marye? Ou t ap touye tèt ou? M p ap touye tèt mwen, granmoun nan pou touye tèt li sista. Ou t ap ba l pwazon jodi a. M pa t ap touye l, men li k renmen nèg li, li t ap fon jan avè l. Tande koze papa. Tande sè m. Mwen m tèlman renmen Roopy sa, men mwen m pa fè konfyans avè l. Mwen m pa fè konfyans avè l? Oh, tèt mwen damou. Sa k nan kè lòm kouto t konnen l. Oh, kòman sa? Oh. Bon, m tande yon pwovèb ki di sa k nan kè òm kouto k konnen l. Sa k nan kè w kouto k konnen l. Men ou di anpil bagay la. On bagay tou senp wi. Jis yon pwovèb. Avè sa, jan m wè w mete w chik la la, kote w pral la? Ah, m pral fon gade sa k gen dèyè a la. M pral fon ti mache ou konnen. Mwen menm. Kote w di sa la? M te menm gentan bliye la, ou tèlman wap fè m pale. Sa k pase? Aprè talè, sa wè. Anben oke, mwen menm la. Ou konnen m poko fin konn la byen. Fò m mache pou m konnen. Ay! Mwen menm, m ap fon ti poze m la toujou. Ebyen n ap wè talè sè m. Dakò. Maki, konbyen fwa m pale w Maki? Tonton toujou pa, ebyen kot sa m fè a la tonton? Konbyen fwa m pale w m di w bon, m al dèyè w jis andeyò. M vin avè w nan, m vin avè w bò isi a, m di w pinga w gen zanmi. Paske. Tonton e pa zanmi, m ap pase anba mwen ap pou sa zanmi mete m, mwen m pa ta vle ke pou ta tonbe ladan yo tou. Ou wè bò isi a, se mwen menm avèk madanm mwen ki zanmi w. M pa ba w zanmi bò isi a. Tann dat m voye w achte yon dlo, men dlo a fin cho. Tonton, ou voye m achte dlo, m pote l ba w. Kisa pou m te fè ankò? Wout la long wi. Wout la long? Kèk kote w pase? Kèk kote w pase? Ou pa menm konn zòn nan menm. M pa t gentan di w se yon de mango m te wè y ap keyi anba a, m te pase pran. Paske mwen menm, ou wè jounen jodi a si m la, Gras Bondye ki fè m la. Paske ou te gen dwa te timoun toujou, ou pa t konn bagay sa yo. Bay epòk 2004, ou gen dwa te timoun. A, m te nan peyi m, m pa t konn bagay sa yo. Mwen menm, wè mwen menm la, wè mwen menm, m di w, si m vivan se gras Bondye. Yon tonton, ou te nan lame? M pa t nan lame, men, tout bagay ki t ap fè aktyalite 2004 yo, m te la. Si m ka chape kò m, se Bondye ki fè m la. Ou menm, m pa ta vle ke w al fè zanmi talè pou w antre nan menm konpayi sa. Si w al fè zanmi, wè mwen m sove, Bondye sove m, ou ka tou mouri ou menm. Tonton, m te gentan di w sa p ap rive. Se ou k chwazi retounen pale sou bagay sa yo ankò. Paske m di w konsa ke se mwen menm avèk madanm mwen ki zanmi w. M pa ba w pyès lòt moun zanmi nan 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 nan. E sa k fè m al dò savann lawòch, m vin avè w isi a. Enben, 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 ou pa manje, ou pa manje? Tonton konsa m manje mango. Fò m fè l bèl. Li pa fen ankò non. Fò m fè l bèl konsa m manje mango. On ti mizik m ap prepare pou fèt madanm mwen la wi papa. Men, l ap bon wi men. Menm mwen m ta renmen tande l wi. Pou tout fanm nèt m ekri ti pwojè sa papa, m renmen fanm nan wi brother. Sa m pap tchip men. Kòman w pap tchip la menn? Ban m ba w tande yon ti bagay ladan. Pase non, l ap fè m plezi wi. Pa genyen pi bèl ke yo nan tout sa ke Bondye kreye. Lanati se yo ki fè w ka joli tout bon vre. Yo k rezève lanmou san yo nou t ap yon bann sovaj. Ann ba yo love souple. Oh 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 yeah. Fò n pa maltrete yo. Pa gen lavi san yo. Nou dwe pwoteje yo. Aprann respekte yo. Mwen m ap fou pou yo. Anpil love pou medam yo. No, no, yeah. Yo se manman lavi, anpil respè pou yo. Yo se fanm, yo se fanm. Yo bay lavi, rann nou poli tout egzistans nou. Yo se fanm, yo se fanm. A misye chita byen poze l ap dodo nan mizik mwen an. A yo pa konsa non papa. Tèlman bèl papa men si m te fanm m t ap tou fè l. Se domaj m pa fanm men. M ap ba w ti bèf, w ap ban m ti, w ap ban m chat la. Hein, sa w ye? Hey, hey la! W ap kwit chat la ban m, mwen m ap kwit bèf la ba w. Ti bèf! Talè, talè, talè. Talè. Jan w ap refleksyon an. W ap fè refleksyon an. Non, papa! M ap boukonte. M pa gen anyen m ap boukonte a moun. Oh! Chat la pi bon wi. M p ap boukonte, e pa ou k pou di m sa k pi bon, papa. Oh! W ap ban m ti bèf, m ap ba w chat la wi. M pa nan boukonte anyen la sa. M p ap boukonte. Drop mouda w. M ta wal kòche yon chat ba w la. Wi, chèf, e bab chat la m ap pouse wi. Lè w fè jwèt a bab chat la. Wi. Pou chat la di maw! Maw! Sa fè m pa ka boukonte. Ebyen, lè w ap pase men sou ti bèf la tou. Pou la di mou. Bèf la e lèt la ou bwè ladann wi, lèt la ou tete l. E tete yo tete bèf wi la. E bon, gen la pou lèt la k fè w renmen bèf. Ou konnen depi manman bèf la pa fè ti bèf, li p ap bay lèt. Gen lè pou sa ou renmen ti bèf la. Pou sa tande. Sa e l bwè lèt manman an. Sa vle di e ti bèf la k pou fè yo bay. Ann al repoze kò m sou. Ay m tèlman manje mango m soule wi. Se vre? On dòmi krache m wi. Kòman di m non. Sa moun nan gentan renmen avè w? Ou tande sa m di w Maki? M tande tonton. Fèt atansyon paske m pa ba w fè zanmi. nan kanton an. Tande? Wi. Paske, jounen jodi a la, ou gen dwa m ap pale avè w la la, pou ou menm, ou gen dwa met nan tèt ou, se yon pakèt bagay. Mwen menm pou sa zanmi, pou sa zanmi mete m, mwen menm m pa ta vle ke pou ou menm pou antre, pou al fè zanmi talè. Paske gen de moun ou wè nan lari a, Maki, e pa moun yo ye non. Paske gen anpil nèg ou wè k ap mache la, yo fre. Ou a panse ke ou wè yo fre, ou panse nèg la pa ta ka nan vye zak. Enben, se nèg sa yo, nèg ou wè ak vès, nèg sa yo, se nèg sa yo ki pi danje nan sosyete a. Sa vle di tonton, nèg sa yo leve nan nwit? Monchè, ou gen dwa wè nèg la fre, li met vès. Ou ka pran nèg la pou yon moun de byen, epi se yon rat pa kaka li ye. Se yon nèg, se sa l ap mache fè nan vi l. Se sa k fè m di w pa fè zanmi nan, pa fè zanmi bò isi a. Se mwen ki zanmi w avèk madanm mwen ki zanmi w. M tande tonton, m tande. Paske mwen menm, mwen ou wè la, ou wè m pa, ou wè Bondye achte lavi m, li sove m la. Si m eksplike w nan kisa m ye, tout sa m ap di w, w ap pran yo, w ap pran yo, w ap pran yo, w ap mete an aplikasyon wi. Pa gen pwoblèm non tonton. Pa gen pwoblèm. Ou pi gran pase m. Sèl sa m ap di w, tout sa madanm mwen di w, obeyi l fè l. Paske ou wè, menm jan ou wè m pa vle wè mal pou ou, madanm mwen tou li pa vle wè mal pou ou. Men m tou fè tout bagay. Lè l ba w lave veso, lave l. Pa gon fwa l di m al dè dlo la m pa al dè dlo. Lè l ba w al dè dlo, fè l. Yo, nan fèt madanm mwen m pral chante ti mizik sa yo apa. Yo apa men, si madanm ou pa kite w fò lè w ap chante mizik sa pou li apa. Pil fanm ap vòlò wi. Yo pa kapab, mizik la tèlman bèl men. Ou ba jere may mwen, w ap nan fèt la wi. Ah monchè m pap pa la menn, men ou konn fanm akonpanye tou. Si w pa moun ou menm fanm. Men wi, kounye w gen madanm. E nòmal. M pa konn menm jou m sou fanm nan ap di m gen madanm. Ou poko pran toujou? Monchè. Ah, ou zanmi? Wi, m mande l zanmi, men nou pa ko renmen bagay. Ou renmen manzè anpil menn. Yo menn. Si m ta di w kòman m renmen manzè menn, ou pap janm kwè m menn. E s on moun depi m wè l, tout san m tresayi, tout kò m fè chè de poul menn. E avèk li ke m santi m, depi m gen l nan bra m, m ap santi m ere menn. Tande. Wè, se kòmsi se yon ti zwazo menn, m anvi fè nich anndan fon kè m epi l, tèlman m renmen l menn. M pa konn kisa pou m ofri l ankò menn. Sov, ou ka ekri powèm wi. Ah monchè menn. Yo! Se jan, se jan fanm nan ye a papa menn. Whatever moun. Epi ou rapid wi. Tèt ou pa bon menm non. Mwen fè tèt mwen pati menn. Oh, Richie. Ou la lontan? Non, m apèn parèt konnen m ap mache m bouke. Ok, mwen ki fè m kouri la wi. Non, m pa bezwen kouri non. Mwen poze la n ap bay ti blag. Ah, ou konnen. Rakonte sitiyasyon peyi a. Men sa l ye wi. Ah, peyi a pa okipe anyen. Bro. Ah, ou konnen min kounye a m wè a moun papa. Pa fè sa monchè min. Ah, monchè. Dat m ap ba sekirite min. Ou li konnen m pa konnen dat m ap ba sekirite. On ti sekirite tou min. E pa sa yo, dat m chita la avè w la. Ou genlè bliye men, dat m ap chante la, chire gòje m la men. Monchè men, men, fake ou ye apa men. E pa fake. Orijinal ou apa, ou pa tòg men. Non bro, e pa fake non men, ou konnen men fok. Ay. Chak jou m deyò la, m deyò la men, tout lè w al kay mennaj ou men, m toujou la avè w men, epi kounye a pou gen sekirite ou pa vle. Oh, si w bezwen, non, depi nou bezwen sekirite, nou mèt alèz wi, m ap jere w wi men e pa jodi a bro. Ay, fò m desann men, m ap rive anba a men. Ay, ou a madanm ou men, fò m al wè madanm mwen tou frè. Sa m pa renmen avè w la menm. W ap blaze m menn. Mwen ki te dwe madanm mwen? Ah, yon fason de pale monchè. E mwen pa di sa pou anyen non. Ok papa, pote w byen menn. Ok, ou va chita. M gen enpresyon chak mesye sa wè m li kouri. Li gen pwoblèm avè m wi. Bon, kounya èske w konnen mwen ansanm avèk ou konnen si w gen pwoblèm ansanm avèk mwen? Mwen menm m pa gen a pèsòn non. Non. Fason w montre m sa tou. Wi. Se mwen se yon moun ki saj. Wi, m toujou konsa wi. Ok. Men chak lè m wè w tou, m santi yon jwa nan kè m tou. Yeah. Se byen sa. Si chak lè m wè w se kòmsi se premye fwa m wè w. Tèlman w bèl. So, m santi m ere lè m bò kote w tou. Poukisa w ap mete mo konsa la? Pandan se tan atè a m ye. Pouki si w wè m mete w konsa se paske ou merite sa. M pa wè sa non. Oh. Sa di ou pa kwè sa, ou pako janm jwenn yon moun ki di w sa tou? Non. Dayè tou li poko pote m plent pou ou, pou l di m lè l ba w fè yon travay ou pa fè l. M di w ba l sèvis tonton. Sèl bagay m ap di w, m pa ba w fè zanmi bò isi a. Se mwen menm ki zanmi w ak madanm ou. Wi. Maki. Tonton. Pandan w ap vin la, kisa w te kite madanm ou t ap fè lakay la? Bagay yo grav wi tonton. Netwaye, kay la li t ap netwaye, pa gen anyen menm non. Kòman? Li pa fè anyen menm? E sa k te plis fè m pran de mango pandan m t al achte dlo a pou ou a. Pa gen anyen. Ah, depi maten an la, madanm ou pa fè anyen menm? Anyen menm, anyen menm. M pa konn sa k pase men jan m wè jodi a la genlè m sou vant. E kòman, pa gen anyen anndan pou fè manje? M pa konnen. Si w te kite kòb li te dwe fè menm. Non, bon, paske, m di sa, m di menm si mwen menm, li pa ta fè yon bagay la, men kanmenm fòk li ba w yon bagay pou pase nan bouch. Mwen m gen dwa gen, ka gen rezistans m rete. Men ou menm ki fèk vini an la, ou poko konn zòn nan byen. Li sipoze ba w, menm si li pa ba w manje, men li ta sipoze ba w yon bagay pou pase nan bouch ou kanmenm. Jodi a pa gen sa, tonton. Jodi a pa gen sa. Se o. Enben, kisa pou m fè la? Enben, sa vle m p ap ka rete non. Paske ou di konsa ke madanm nan pa fè anyen e fòk mwen ale. M ap oblije ale wi. Non men nan nou prale. Nou prale? Fò nou ale. Ale, si li pa fè anyen, genlè pa gen anyen lakay la. Ale, si te genyen, li ta fè yon bagay kanmenm. Wè m di w sa, Maki. Bat pou m pa rale zòrèy ou ankò yon dènye fwa. M t ap tou di moun nan manti depi lè l fin di m li a paske e pa verite sa l ap di m. Ou gen dwa di e pa verite, men pou mwen menm se verite. Bon, m pa ka kont ou non ak opinyon w. Ok. Depi lè m fèk kwaze w la, so, kè m vrèman bat trè fò pou ou. M pa konn kisa pou m ofri w ankò pou m gen w nan vi m. Jis, m pa konn kisa. Paske gen lè Bondye m te ka di ki voye w pou mwen sou chimen m. Paske chak lè m chita m ap panse avèk ou, so vrèman dlo anvi koule nan zye m. E Richie, m pa konn kisa pou m ofri pou m gen w nan vi m. Ya gen moun sa k ap sone a? Se telefòn sa ye. Oh! Fò nou byen. Alo? Alo sista. Kot ou bi? An li te la wi kote m nan li ale telefòn nan nan men l. Enben ok. Oh Richie. Sa w gen la? A kiyès w ap pale la? Avèk sa? Sa w di la? Oh. Sa m di a ki manti gen ladann la? Ruby pa t la vre? Li pa deplase? Men m pa ba w telefòn nan. Bon, m ka, bon m wè e sè m ki rele m ka refize apèl lan. Si se te yon lòt moun omwen m te ka kite apèl lan pase. Ok, dakò. Zanmi, solèy sa tèlman cho! Hey, fò m fè vit bale a. Paske vesè yo la, vesè yo sal fò m al lave yo. Vye bale sa yo pa bon. Bon solèy. Oh. Oh. Bonswa. Bonswa, bout kout. Kòman ou ye? E pa mwen. Sa, sanble bò kote w la gen solèy pa la pa. Solèy la cho anpil vre wi, yon ti bale m ap fè la. Solèy la tèlman rèd, m oblije pa ka fin bale a. M pa pou dat nan wout la non. Tan m pral rive kote w la, m santi solèy la. Kou w al rive kote m, m santi solèy la. Ti veso sa yo m pral lave la. Oh, w ap fè travay? M ap fè ti travay wi. Oh, ou konnen fò fè travay. Mirak. Ki mirak? M toujou fè travay. Oh, pa di sa bout kout. Enben, veso w pral lave la, m ka ede w? Lave yo pou mwen non. Tèt mwen twò fè m mal la. W ap ban yon kout men l ap byen bon. Konsa menm lave yo pou ou. Lave yo pou mwen silteplè. W a ka rann mwen yon ti sèvis? Non, a vini. Pa gen pwoblèm, lage m non. Vini. Oh, mi, mi, mi dlo a. Dlo a sa? Vini lave yo pou mwen. Oh, bon m fè ti pase men pou ou. Wi, wi. Lave yo pou mwen. Wi. Bon m fè ti chita fò m gade w wi. Oh, w ap fè m timid. Oh, m ap timid. Lòt jou m al dewo anba m pa wè w. Ah, sòti a. M te sòti avèk yon zanmi m. Ou fè gwo bagay wi. Oh wi. M fò nan lave veso wi. M wè sa, ou fò wi. Si w renmen avè m, chak jou m ap lave veso pou ou. M ap renmen avè w wi. Oh. Men. Bon, nou deja renmen la. Oh, depi jodi a? Wi, depi kounya la nou renmen. Fè vit fin lave veso. Bagay serye? Oh. M pa ka bay manti non. Oh! Vrèman. Depi maten m ap rele l m pa ka jwenn li. Ki pral fè? Kòman telefòn li fè nimewo Richie? Hum, ebyen m prale wi. Oh, poukisa w ale bonè konsa? Paske m pote fòn nan nan men w, chè. Ah non! Telefòn nan. M te gen pou m ale, m prale. Poukisa w pa fè ti tan avè m? Non, m gon bagay m pral regle la. N ap wè kanmenm. Ok. Byen dakò. M espere w panse sou sa m te di w la. Dakò. Chè, kite m pote telefòn nan ba ou byen. Pa ka chita la pou kò m non. Oh, ou pral fò vre. Men twal la wi. Men twal la oh. Mwen, epòk m ap lave veso, tout timoun ki vin nan zòn nan, y apre m yo ye nan lave veso. Oh, e mwen sa. E jodi a w pral wè kiyès ki bout kout la wi. Ou fò anpil. Oh. Gade. Ok. Ok, m ap mete pou ou. Ou fò anpil wi. Oh. Lè m ap lave veso, tout timoun ki vin nan zòn nan, y apre m yo ye. M gen diplòm nan sa. Oh, m wè sa. Oh. M mete pou ou. M pran lave veso depi anlè a. Rive jis anba kay timoun m ap lave veso. Ou wè move pou nou ye. Ou konn lave veso byen konsa epi ou kite la, mwen menm k ap lave chak jou, menm ti bale a la ou ta vin bale a pou mwen, li t ap byen itil. Bon, w ta fè m soufri, ou pa t vle renmen avè m. Oh, a m pa renmen sa. Kounye a w renmen avè m nan la. Oh, m gentan, oh. Chak jou m ap vin lave veso pou ou kounye a. Kounye a w rele l ou di w tande se Richie ki pran telefòn. Ki rapò w pa konnen? Ki rapò? Baby. Baby. Kot telefòn ou? Sa l ap fè nan men Richie? Woy, bebe m te anba avèk Neldji. Telefòn nan, m bliye l anba, bebe. Epi Richie te vin anba, genlè pandan w rele m nan, epi li tou pran apèl la. Kòman pandan m rele w la? Ou konnen Richie pa zanmi m, bebe. M pa dakò bagay sa, mwen m devan nèg mwen, m pa konn afè sa. Baby, cheri, bebe. Cheri, bon bagay senp konsa m eksplike w kòman bagay la pase, bebe. Ou oblije fache pou sa. Ou mèt ale kote w te ye a. Baby, e bliye m bliye telefòn nan anba, m pral dèyè telefòn nan wi, oh, poukisa ou fache a la? On bagay senp konsa boo. Ale, ale. Baby, ouvri pòt la pou mwen non, m pale avè w. Ou mèt ale, m pa Kounya la, m vin nan jan w te manke m la e konsa w resevwa m? Baby. M vle w ale, silvouplè. W ap kite m ale vre, baby? Cheri, bliye sa non boubou. Lòt jou, lè w wè m te pise a, se pa pou ou m te pise non. Se pa pou mwen. Non. Elena t achte yon sentiwon pou mwen. Sentiwon an twò, li twò sere m. Kounye a, lè w te wè m te vin, lè w t ap vini an, ou te wè m kanpe a, e a sentiwon an m t ap goumen. M wè w ap vini kounye a, m wont. Kounye a w wè m tou pise sou mwen an wi. Ou fè m wont wi. Oh, e pa vre. Non, m tou fè m wont avèk tout zanmi m nan. M te fèk ap pale zanmi m nan de ou menm. Epi ou pral fè m aksyon sa a. Oh. M pa t pise sou mwen non. Ou pa t pipi sou ou epi Non, pise a te kenbe m. Pise a te kenbe m. M vin pa ka kenbe l ankò. Ou pa t wè m te kouri? Ou pa ka kenbe l ankò. E pa pou m te kouri tou non. Ok, ok, lave veso yo. M deja renmen yo. Si m te kouri pou ou. Si m te kouri pou ou, m pa t ap janm vin lakay ou ankò. Non! Kòb sa w lan pou dechèpiyay l gen wi. Li di, mwen m di l konsa, mwen m pa gen pwoblèm non kòmsi pou dèyè mwen m on moun m ka fè nenpòt zak pou li. M ka fè nenpòt zak. M ka al anba gwo mòn pou moun nan. M ka al kanpe machin. Lè w Mwen m pa, mwen m pa, wè jan m lan la, m pa ka pran kout baton lapolis. Oh, pou lanmou wi m ap pran baton an. Pou lanmou? Chak polis la ban m baton m ap di, lanmou rat sa w fè m. Chak kout baton, wè sa lanmou fè m. Anba traje sa, m te vin avèk Richie lòt jou a. Hein, ou te vole sou do l? Hein? Oh. Ou te deplimen l? Wa kanmkanm wi. Ou wè l, ou wè l, ou wè l. Bon m chante on ti chante pou li. Chak tout tan m ap chante l se woulala. Gon milye li vle l pa kite m chante ankò non. Hein? M antre anba tout bagay sa yo avè l. Nèlji vin parèt. Swa l ye fanm lan pou l. Pèsekisyon. Swa l ye fanm lan pou l dèyè Nèlji. Jan w ap byen pase a Nèlji vin triyonfe. Fanm lan di Nèlji, ou pa fout menm konn chante menm. Ou gen vwa fanm. Retire w la. Nèlji toujou pran pòz li wi. Li kanpe konsa l ap pran pòz gwo nèg li, l ap gade m k ap antre anba bwa avèk fanm lan. Ooh, w ap antre anba bwa avè l. Epi tout tan m ap antre m ap di, on mizik, mizik m te ekri pou Anito a. Tout tan m ap antre m ap di, ala w. E mizik sa wi, ou te di m li wi. Tout tan m ap antre m ap di. Bout kou. Ban m di w yon bagay. Si tankou n nan renmen, Ou ka jere yon relasyon? Oh, kòman m pa ka jere l la? Ok. Si m renmen avè w, si m bezwen yon bagay, w ap ka ban mwen l? Oh. M konn wè kote Elena met kòb yo. Kisa? Si m bezwen yon bagay, m ka toujou. Kounye a bagay Elena yo pral pran. Si m bezwen yon sandal. Oh. Elena gen sandal. Elena plen sandal li pa mete. Elena plen sandal. Si m di w mennen m sòti, si m di w m bezwen fè zong, si m di w m bezwen penyen. Oh. Tout bagay sa yo, enben mwen t papa w. Oh, oh, bon, ou pa ko ka la. Ou pa ko ka gen fanm. Ou pa ka gen fanm. Fè lave vèsò yo. Si w bezwen rad, ou bezwen sandal, m ap pran pa Elena yo pote ba w. W ap pran pa Elena yo pote ban m. E lè Elena bezwen yo li menm? Li p ap konnen. Li p ap konnen. Antouka, m pa ladann. Li p ap konnen. Non. Bon. Dat sa. Ou di m ou renmen avè m nan, wi? Enhen, lè w fin lave vèsò yo, m ap renmen avè w. Gen yon demwazèl, mezanmi mwen renmen anpil. Chak jou m ap pwente zèl, li m di Epi la, epi l ap swiv ou, l ap swiv ou. Epi fanm nan dèyè m konsa. Tankou son fanfa. Enhen, l kenbe wòb mwen. Ooh! On bèl vi chaje bonè. Bèl vi. Se sa mwen toujou ap ofri l. Bèl vi. Oulala, fanm nan bonbon m sou dyòl la. Ann ale. Lè sa te gentan bwose kòmsi? Te gentan bwose lòt bò la? Non, li di m lanmou salòp wi. A lang li, li nan dan m. Wouy, kòmsi. Lè ou bay mwen. L ap devenn pou lavi wi. Hein? L ap devenn pou lavi wi. Pa pran, pa. Oh, m renmen, m renmen li la. E mwen, e wè lwa mwen wi la. Mwen la, la, l ap ban m lavi. M prèske fini, wòb la fini prèske. Oh oh. Enben ok. Elena te voye m al di yon bagay pou li si m pa vle pou l al lakay la pou l wè m pa dèyè l. Ou pa pale ou pa lonmen non Elena sa ou menm. Lè l pran m e bimen l bimen m wi. Baton pa dous non. Enben ok fanm nan mèsi kanmenm. E pita m ap vini avèk prèv la wi. Enhen ou mèt vini. M ap fè Jovenel Moïse pou ou. Yes. M ap fè kowona pou ou. Yes, ou mèt ale. Ok. Mèsi. Mèsi wi. Yes. Pou lanmou an. Se, ti sa genlè fou. Kounya la l panse mwen menm m ta al renmen avè l? Hey! M sezi pou l. Kòmsi m di w m sou lè m wa fè m mache. Anben chita non la. Mwen dòmi wi krache m la. La route est fatigue. Ouh! Wololoy! Kòmsi mwen m gon chans wi. Ou mèt pase. Ou mèt pase wi tonton. Wi. Ban m do la. Oh! Ok, ok. Yo di nèg sa chich anpil wi kòmsi. Mwen renmen manje moun twòp tande papa. Oh! E pa sou sa m viv? Mwen renmen manje moun twòp tande. Kòmsi mwen m pral chante, m pral sòti yon mizik sou wololoy la wi. Hein? Wololoy ou menm w ap di woulala. Hein? Sa ye. De kou domino la. Chak ti fanm di wololoy devan. Li tou, li tou jete m wi. Love you. Kòmsi bebe m ye vin bat dada m. Hein? Vin bat dada m. Dodo ti pitit manman. M bat dada w, ou di m nan boudis pou m bat dada w la. Boudis li ye, pa e bon amitye n ap pataje sou bat dada m. Hein? Ouh. Tonbe dyab. Tonbe dyab, tonbe demon, tonbe baka. Pa pale nan tèt mwen kòmsi. Mwen, e konsa, lè di w m pa fin ba w blag gran nèg la non la. Pou gran nèg di, kòmsi va, va, lè, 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 lè lanmò gran nèg rive pou gran nèg di, kòmsi va mouri pou mwa. Epi pou m di gran nèg o, gade, alò lanmèd pou ou tande a tout lanmò w m lan. Wa di m sa k ap pran lanmò pa m lan pou mwen. Oh, oh, wa, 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 fanm wa pran pou ou? Fanmi m? Kouche dodo ti pitit la la dodo. Mwen menm la, menm si w tande tranbleman tè pa leve. Oh, dòmi an gou nan je m la wi toujou. Pa koute moun k ap di w anyen. Bon si m te gen kòd m te mare w menm si advèsè pa t twò pre m. M t ap mare w. Fèmen je w la w! Menm si w tande bri pa leve. Kote m prale m prese konsa? Kote m prale m bòdè konsa? O wi, o wi, nou prale nan kanaval. Nou prale, nou pral pran plezi nou. Pa ouvè kò nan bann nan, pa vin batay nan bann nan. O non, o non, plezi m vin pran pa sou goumen. Pran plezi, pwoteje tèt.